Gen non ki ta dwe ekri ak yon flèch choublak nan pye chak lèt. Gen non ki ta dwe site sèlman bò sous dlo kot zwazo ap fè fèt. Gen non ki tape zòrèy, tranpe lespri, jan dlo tranpe sab larivyè. Wideline Pierre, yon non, yon vwa, yon fyète nasyonal, yon non, yon pwa, yon enpak mondyal. Lè bote marye ak entèlijans, menm solèy pran lari nan tan lapli vin bat bravo. Wideline, ou se fil nou ki rekoud tout yon drapo. Ou kite n san vwa, san mo, tèlman nou kontan w, fanm ki konn sa l vo. Gran fanm, bèl fanm, chapo, fanm djanm, fanm nanm, bravo! Ou diy pou pote flanbo sa a pi wo. Fanm poto mitan nasyon an dwe w yon chan nouvo. Dignité dwe wete kouwòn li, lonje l ba ou. Pandan lòt jenerasyon fanm nou yo kontinye kenbe plim yo, twouve vwa yo, kanpe pou sa k pa yo, goumen pou sa yo p ap janm lonje ba yo. Kanal la pa dwe kanpe, peyizan se wozo. Ay Wideline, mòso dyaman, bèl lalin, lè w pale san Desalin nan kouri nan venn mwen tout boulin. Nou renmen w, fanm djanm, nou damou w pitanm, ak yon lanmou peyi, lanmou wo plato, yon pitit chalmay onore w ak de twa mo.